Nou pap obeyi. Editoryal sa a, li parèt sou Radyo Timoun yè ki te 10, dimanch 10 septanm 2023. Nou pap obeyi. Nou mande tout pitit Lafrik, espesyalman militè yo, keseswa lame nasyonal kote yo anwole aktyèlman, pou yo refize lòd atake Ayiti, Nijè, Mali, Boukina Faso, tout peyi nou k ap reziste atak nouvo kolon esklavajis, latèreyis, vòlò resous minyè ki gen titalbè ki pa janm rasazye yo. Non! Nou p ap obeyi. Konpatriyòt, onè. Nou voye salitasyon espesyal pou tout fanmi nan Kafoufèy, Solino, Nazon, Dèlma 24, Bèlè, Fò Nasyonal ak divès lòt katye popilè nan kapital la ki viktim yon divida lach k ap simen latèrè nan nanm nasyon an alawonnbadè. Mwen wete chapo pou salye chak pitit Ayiti ki kontinye reziste pandan y ap bouske bon lavi chak jou ki jou, san pran souf, sou zile Ayiti tankou aletranje. Kòm alòdinè, anvan nou founi je gade aktyalite semèn sa a, mwen pwal rale retwovizè listwa pou nou gade kijan nèg ak nègès ayisyen abitye goumen ak anpil entèlijans, kouraj epi pèsistans, epi pote viktwa kont zansèt bandi Core Group yo. Yon makòn malveyan ki te toujou kanpe an mòd gang, fanmi e alye aji mal. Jodi a, m ap kanpe ti bourik listwa nou nan premye estasyon 11 septanm epi alapapòt, nou di onè ak respè pou fanm vanyan ak gason kanson, ewo 11 septanm 1988 ak 11 septanm 1993 yo. Yon chay lanmou pou Antoine Izméry, ki tonbe anba bal CIA, ki te mare sosis yo ak FADH pou simen latèrè jouk anndan legliz Sakrekè, 11 septanm 1993, kote anpil moun debyen te reyini pou yo onore memwa sila yo ki te tonbe anndan legliz Sen Jan Bosko, yon jou 11 septanm 1988. Nou di toufè, madichon pou nanm Henri Namphy, Gwo Chilè ak Franck Romain. Nou mande prizon ak jijman pou Réginald Boulos ak lòt moun ki gen non yo site kòm konplis CIA ki te fè san tout inosan sa yo koule nan peyi nou an. Konpatriyòt, èske w te konnen defen Franck Romain ki te pote tit majistra vil Pòtoprens te di nenpòt moun ki ta mennen zo bwa tèt Pè Jean Bertrand Aristide ba li, li t ap fè l kado yon machin mak Pajero ak 300 000 dola? Pou listwa ak laverite, n ap raple se yon jou dimanch 11 septanm 1988, diktatè militè koudetayis Henri Namphy te mobilize yon ekip malfèktè ki t ap feraye sou lobidyans Tonton Makout Franck Romain pou yo sasinen Pè Jean Bertrand Aristide pandan li t ap preche pawòl liberasyon nan legliz Sen Jan Bosko. Malgre yon lòt fwa ankò, Pè Aristide te chape anba men kriminèl yo, jou sa a, yon douzèn lòt inosan te mouri sasinen anba kout manchèt tonton makout ak atache. Dyab krabinay yo te tou pwofite boule legliz Sen Jan Bosko rapyetè. Sa anpil moun pa konnen, apre krim 11 septanm 1988 lan, gen fanm ak gason ki te pase nan radyo ak televizyon ann Ayiti pou yo esplike ak voum detay kijan epi pou ki rezon yo te fè masak la. Nan yon repòtaj Tele Ayiti ki sou YouTube alèkile, nou wè 2 gason ak yon fi ki site non Doktè Reginald Boulos, Pè Volèl ak Pè Dezi kòm parenn yo nan Site Solèy. E yo admèt se yo menm menm ki egzekite masak Sen Jan Bosko a. Kesyon, Pou kilès n ap travay? Repons, Pè Volèl, Pè Dezi, Doktè Reginald Boulos. Se moun sa yo ki sovè nou nan Site a. Aristide di l pa vle moun sa yo. Ale gade apre 6 minit 27, n ap wè konvèsasyon sa a. O rezime, nou pa okouran si Leta ayisyen te janm kesyone 3 moun sa yo. Vwalatilpa, 17 septanm, yon semèn apre masak Sen Jan Bosko a, Jal Anri Nanfi te chwe nan menm otèl vil Santo Domingo kote li te voye Lesly Maniga al kanpe lwen an. Fwa sa a, se Nanfi ki pran koudeta nan men sòlda ki t ap opere sou lobidyans Jal Pwospè Avril. Apre koudeta 17 septanm nan, Franck Romain kraze rak tandiske 2 atache sanginè l yo, Gwo Chilè ak Vòlma, gen pye lou ki pran yo, jouk militè poutchis mete men nan kòlèt yo epi remèt sa bay pèp souvren. Kidonk, se depi dikdantan, dyab ap trayi dyab. Antouka, jou 19 septanm 1988 sa a, se pèp souvren ki te sèl ewo. Apre yo fin bat Gwo Chilè ak Vòlma byen bat, yo te pase asasen yo alenfinitif. 5 ane pita, 11 septanm 1993, pandan mès t ap chante nan memwa viktim masak Sen Jan Bosko yo, kriminèl FADH rantre anndan legliz Sakrekè, yo rale Antoine Izméry, yon patizan prezidan Aristide, yo pete sèvèl ewo nasyonal nou an ak bal nan lari a, gwo lajounen. Nan yon tèks li pibliye 11 septanm 2021 pou onore kokennchenn ewo nasyonal sa a, otè Stephen William Phelps ekri, e n ap site: Mwen t al bò ti plas yo te vin fè annapre ak estati Antoine Izméry epi estati Jòj Izméry, frè li, yon eskadwon lanmò te egzekite nan lane 1992. Sanble pa t gen lòt moun ki te vin vizite jodi a. Pa t gen bouke flè ak ti mesaj jan sa te konn fèt. Sanble ansyen moun yo ale oswa yo pè desann bò Sakrekè poutèt ensekirite epi jèn jenerasyon an pa twò konnen ki moun Antoine Izméry te ye epi ki ekip kriminèl ki te touye l epi poukisa. Epoutan, lè m ap kalkile sou angajman politik konsekan Antoine Izméry te pran pou Ayiti, kòm sitwayen ayisyen ki gen kòd lonbrit li mare ak pèp palestinyen an, mwen panse li merite plis respè ak rekonesans. Wi, jodi a ansanm ak kanmarad Stephen William Phelps ke n sot site la a, Mwen di, Ayisyen, pinga nou kite zòt alzaymerize lòlòj nou, fòse nou bliye moun debyen ki tonbe daprèzavwa yo te reziste, daprèzavwa yo pa t obeyi. Yo pa dakò tete lang ak fòs retwograd ki toujou bezwen kenbe Ayiti nan twou pou yo souse san l, vòlò lò l, poze lapat sou kobalt li. Ki pizè? N ap raple ou, lòtrejou la, nan mwa desanm 2019, yon bann lach pami kriminèl PHTK CIA yo te azade yo kidnape fanmi defen ewo Izmiri yo. Wi. Se apre anpil toumant malfèktè yo te libere Kate Izmiri, Doris Izmiri ak pitit gason Antoine ki rele Adam Izmiri. Konpatriyòt, n ap kite ti bourik listwa nou bwè dlo, pandan nou menm tou n ap bwè ti tak dlo, n ap pran yon ti repo, pandan nou pral founi je gade aktyalite semèn ki fenk pase a. Se ak lapenn, toumant epi gwo kòlè nou aprann gang latèrè nan Bèlè ki sou lobidyans chèf Kempès anvayi katye popilè Solino mèkredi 6 septanm 2023 a. Malfèktè yo simen rafal katouch toupatou, yo sasinen plizyè moun. Popilasyon an te panike, moun yo t ap tante kouri kite zòn nan pou sove fanmi anba men bandi. Fanmi k ap kouri, rèl osekou nan zòrèy yon fòs polis manfouben ki toujou soud lè se lavi malere ki menase. Se yon sitiyasyon latèrè jeneralize ki te anvayi katye Solino ak lòt zòn tou pre tankou Nazon, Dèlma 24, san bliye popilasyon sivil inosan ki anba Bèlè, ki anndan Bèlè, eskize, ak Fò Nasyonal. Pami anpil sitwayen ki mouri pandan masak sa a, Ayiti pèdi yon nèg save, yon lòt nèg save ankò. Pwofesè Inivèsite Leta a, enjenyè Solon Fortuna. Pwofesè Solon Fortuna te bay kou jewometri nan depatman matematik, anndan Inivèsite Leta Ayiti. Mwen voye kondoleyans pou fanmi, zanmi tout viktim yo, espesyalman tout etidyan ak kolaboratè pwofesè Solon Fortuna yo. Nan kad menm pwojè latèrè gang phtk SDP Fusion CIA ap egzekite nan peyi a, malfèktè lage popilasyon Kafou Fèy nan gwo kouri depi plizyè semèn. Alèkile, ata Sant Kiltirèl Rapadou k ap feraye depi 4 jiyè 2020 sètoblije fèmen pòt li. Menm jan ak plizyè lòt espas kiltirèl tankou bibliyotèk Solèy k ap fonksyone sou lobidyans ekriven Pierre Clitandre. Kit se komès, kit se sitwayen pezib nan Kafoufèy, alèkile, tout lage nan kouri ak kè sere. Vwalatilpa, pandan yo kontinye anvayi Ayiti ak zam fann fwa k ap simen latèrè nan wèl sitwayen onèt k ap bouske bon lavi anndan peyi a, blan malveyan ipokrit karesan mare konplo pou ansyen mèsenè GNBis trèt koudetayis Guy Philippe vin ranfòse federasyon gang G9 an fanmi e alye phtk, SDP, Fusion, BINUH, CIA. Se nan menm moman an tou, wi, yon delegasyon caricom ap fè reyinyon sou reyinyon, swadizan pou ede mete yon bout nan kriz politik k ap brase bil peyi nou. An verite, konpatriyòt, blan malveyan k ap lage nèg malveyan li te kenbe an rezèv lakay li pou twonpe vijilans egare, k ap mande l charite l ti souf. Tout sa, c'est du show business. Yo te mèt monte volim sinik yo disèt wotè, c'est inutile. Fanmi Lavalas klè sou pozisyon l, fòk masak yo sispann! Depi mwa oktòb 2018, Fanmi Lavalas pa janm sispann klewonnen se Ayisyen ki sèl sovè Ayiti. Se pa blan malveyan yo, ni ajan yo, ni popetwèl yo. Se yon gouvènman sali piblik pou nou mete kanpe ak Ayisyen onèt ki deside koupe fache ak bandi phtk CIA yo. Tout bon vre. Pa gen wout pa bwa. Konpatriyòt k ap pilote akò 30 out la, ke yo rele akò Montana, yo menm tou yo denonse krim kont limanite gouvènman bandi phtk Ariel Henry mete ak alye l yo nan SDP, Sektè Demokratik Popilè, Fizyon Sosyal Demokrat, Inite ak RDNP, Rassemblement des Démocrates Nationaux Progressistes, ki ap fè krim kont limanite kont pèp ayisyen. Nan yon nòt pou laprès, konpatriyòt Akò Montana yo pibliye mèkredi 6 septanm 2023 a, yo rekonèt se yon veritab jenosid rejim phtk CIA a ap fè pou depeple Ayiti. Yo denonse blan malveyan ki renmen rele tèt yo kominote entènasyonal la, kidonk Etazini, Kanada, Lafrans ak rès malfèktè anndan Kò Gwoup la ki nan konfyolo ak blan, jwif, siwo-libanè ak nèg malveyan lokal ki renmen rele tèt yo sektè prive ann Ayiti. Tandiske yo tout se konplis rejim phtk a k ap fè krim kont limanite ann Ayiti depi plis pase yon deseni. An verite, li lè, li tan pou tout sektè ki p ap soutni jenosid ann Ayiti chwazi kan yo, epi pote kole pou nou chavire chodyè a ak Ariel Henry ansanm ak tout ekip malfèktè ki kidnape Ayiti depi 20 tan. Kit ou rele l sali piblik tankou Fanmi Lavalas, osnon gouvènman tranzisyon pou sovtaj nasyonal tankou mesyedam Akò Montana yo, se chodyè a ki dwe chavire pou Ayiti rekanpe. Wi konpatriyòt, menm jan se depi digdantan nèg malveyan, jwif ak siwo-libanè malveyan, epi blan malveyan enplike jouk nan kou nan krim k ap fèt ann Ayiti yo, se konsa tou. Konsa tou, depi digdantan, nèg ak nègès byenveyan, wi yo egziste, ansanm ak bon imigran rekonesan tankou Antwàn ak Jòj Izmiri, de pitit Palestin ki te toujou byenveyan, raple nou enpòtans bon jan solidarite san twou nan manch ant moun debyen tout koulè. Annou fèmen refleksyon jodi a ak kèk koudèy nan retwovizè ti bourik listwa nou. Patizan ki abitye avèk seri Lafimen yo konnen ti bourik listwa nou rele Maten. Annou kanpe nan kafou 25 fevriye 1791 sou plas vil Okap. Yon foul kolon reyini pou yon espektak sinik yo batize Supplice de la Roue. Jou sa a, yo te mete yon wou an bwa ki fèt ak fòm sa yo rele kwa Sentandre nan mitan l. Alopoze kote yo te abitye egzekite blan yo kondane alepòk sou koloni an. Supplice de la Roue vle di blan malveyan ki ap dirije koloni an mare prizonye a sou yon bwa, apre sa yo krabinen tout manm li, ni bra, ni janm. Yo pete kannkès lestomak prizonye a ak yon gwo bout feray. Apre sa, yo mare janm ak bra kase viktim nan ki repliye sou bwa a ki layite sou plas piblik la jiskaske lanmò vin delivre l. Se konsa, wi, blan malveyan yo te sasinen Vensan Woje ak Jan Batis Chavann 25 fevriye 1791. Poutan, daprè enfòmasyon nou jwenn osijè Jan Batis Chavann, misye te yon veteran lagè endepandans Etazini. Sa vle di, li te patisipe nan batay Savana nan ane 1779. Yon aksyon ki te sipoze garanti l jwenn libète ak dividal privilèj lè li retounen Ayiti. Wi, malgre gwo sèvis Chavann te rann blan malveyan yo, se dechikte kolon blan esklavajis te dechikte kadav li jouk li mouri ak gwo soufrans 25 fevriye 1791. An reyalite, sa ki te pase Savana nan ane 1779 lan pa diferan ak sa ki pase tirayè senegalè yo an Frans, ann Ewòp an jeneral, pandan lagè kont Nazi ventyèm syèk yo. Ni nonplis, sa ki riske rive polisye peyi Kenya ki cho pase leve danse pou yo vin ede blan malveyan yo imilye Ayiti. Wi, se lizay pou nou raple tout moun alawonnbadè kijan kolabo blan malveyan yo abitye mouri lèd. Soti depi epòk Ogé et Chavannes, pase sou Vilbrun Guillaume Sam nan ane 1915, rive sou apredye Jovenel Moïse. Pa egzanp, gade yon anons ki parèt 30 jiyè 1783 nan Affiche Américaine de Saint-Domingue. Eskize nou, nou pral li l nan lang orijinal li, lang franse. Deux mulâtres nommés Jean et Jean-Baptiste Lefèvre, frères, sans étampes, se disant libres sous prétexte qu'ils ont fait la campagne de Savannah sous les ordres de monsieur le comte d'Estaing, sont marrons du Port-au-Prince depuis 15 jours. Le premier, âgé de 20 ans, tay de 5 pye 7 a 8 pous, perruquier pour hommes et pour femmes, et le second, de 24 à 25 ans, taille de 5 pieds 3 à 4 pouces, ayant une taie sur un œil et le regard louche, postillon et un peu maçon. Ceux qui les reconnaîtront sont priés de les faire arrêter et d'en donner avis à Mrs. Laurie, Farjanel, Espurlette, compagnie, négociant au Cap. Fin de citation. Kidonk, kolon sa a te kenbe de nèg nan chenn, epi li presize se de nèg k ap mache fè pòz yo lib sou pretèks yo te fè lagè nan Savana. Natirèlman, blan malveyan yo te pèmèt yo alepòk pou yo rele nèg manman osnon grann osnon gran grann yo te sibi kadejak anba zago esklavajis yo tout kalite non, selon ki pousantaj san kolon yo sispèk k ap sikile nan venn yo. Yo di de nèg mawon yo t ap chèche ak afich sa a nou sot li a, se te de milat. Sa vle di, mwatye lòm, piske blan malveyan an te dekrete se li menm sèl ki lòm isiba. Ou pa konprann. Papa Desalin dekrete nan atik 14 konstitisyon Anpi Ayiti, lè yo vin mete lòd nan dezòd, chèf Leta a se papa fanmi ayisyen an. Pa dwe gen okenn distenksyon koulè nan mitan fanmi an. Apati jodi a, nou konsidere tout Ayisyen se moun nwa nou ye. Alèkile, nan mitan ane 2023, kisa n ap konstate? Sou kontinan Lafrik, yon makòn trèt ki anndan yon òganizasyon rejyonal yo rele CEDEAO, mobilize kont vwazen yo, frè ak sè yo, nan peyi Nijè, Boukina Faso ak Mali. Sou lbidyans kilès y ap mache? Menm blan malveyan patiray Lewòp ak Etazini ki te kolonize, tòtire epi sasinen zansèt nou yo. Pandanstan, sou pati lès kontinan Lafrik, yon mouche ki rele Ruto, prezidan peyi Kenya, ki poko menm byen chita sou chèz boure kote l chita a, akòz akizasyon magouy nan eleksyon ki mete l prezidan. Epi, se li menm k ap pote boure ansanm ak parèy li yo nan zile Bahamas ak Jamayik kòm benevòl, volontè de Sendomeng, pa vre? K ap vin ede blan malveyan yo kore dappiyanp yo fè sou Leta ayisyen pa lentèmedyè kriminèl phtk yo. Ki rekonpans ou panse blan yo pare pou Ruto ak Kenya? An nou parye, se va yon kout pye nan bounda l. Si w kwè m manti, mande Jovenel! Èske Jovenel Moïse pa t trayi Venezuela plizyè fwa nan OEA pou fè blan malveyan yo plezi? Jou 7 jiyè 2021, èske se pa blan malveyan yo menm ki sasinen apredye anndan ravin Pèleren 5 lan? Kidonk, kolabo 2023 yo, sonje leson sa a byen. Epi, anvan twò ta bare w, pran bon desizyon an, kite move bò a, tounen lakay. Oje ak Chavannes pa t ap goumen pou ni kwape lesklavaj, ni libere Ayiti. Yo t ap goumen pou privilèj bouwo kriminèl menm jan ak kolon esklavajis yo. malerezman, jouk nan ane 2023, anpil afranchi modèn kenbe menm ideyal ridikil sa a. Pwojè ak Chavannes mouri fyèl pete 25 fevriye 1791. Men, sa pa anpeche, 14, 15 out menm ane 1791 sa a, yon gwoup Afriken ki te pi evolye nan lespri yo reyalize se tèt ansanm ki solisyon pèp. Wi, se tèt ansanm tout pitit Lafrik yo ki veritab chimen sali piblik la. Vrè solisyon an, sèl solisyon an. Se sa l te ye an 1791. Se sa li ye an 2023. Nan yon liv ki pibliye nan ane 1818 sou tit Histoire de l'insurrection des esclaves dans le nord de Saint-Domingue, men kisa nou li kòm diskou youn nan chèf rebèl ki te reyini nan Bwa Kayiman yo. Kanmarad! Se premye fwa lespri libète rasanble nou konsa depi jou bèt sovaj yo bay pou kolon blan yo te fè dappiyanp sou nou, depeyize nou, mennen n byen lwen tanp nou yo ak tonm zansèt nou yo. Yo vin krabinen nou anba mati lesklavaj jouk lòt bò lanmè. Ane apre ane, dlo nan je ak san nou pa janm sispann wouze lanmè ak latè. Nou pase lajounen ak lannuit ap bourike pou yo, san nou menm nou pa janm goute dousè repo. N ap chawaye pou byennèt mèt bitasyon parese k ap viv alèz san leve ni lou ni lejè. Tandiske nou menm, nou manke tout bagay ki nesesè pou lavi. Pa gen youn nan nou ki chape. Tout janm, tout bra nou kòche. Kò nou pote mak zak maspinay nou sibi anba zago yo. Nou vyeyi anvan lè, nou mouri jèn. Wòch yo, kav yo, touf bwa yo pa ka fouti ofri nou libète tout bon vre. Wi, nou ta wete kò nou nan mitan yo, nou ta pito ale viv ak bèt nan bwa. Pou jan tanzantan fanm nou yo oblije fè dilatasyon, tete yo sèch. Sa ki gen lèt, se pou dyòl pitit bouwo nou yo. Pitit fi nou yo tou piti, apèn ap pouse tete, blan vare sou yo. Yo derespekte maryaj pa nou ak zak adiltè degoutan. Lè yo mele san yo ak san nou, atò pitit pa yo, blan malveyan yo meprize, dezerite. Se desten mizerab sa a zòt vle pou nou, pou lavi nèg ak nègès pase nan chenn, nan toumant, represyon ak malsite. Nan sitirasyon sa a, ki kote pou nou vire je nou? Lè nou voye je n gade dèyè, sa nou wè se krim sanparèy k ap fèt kont nou menm ak ras nou an. Nan tan k ap vini an, sa ta pral pi mal, jenerasyon tchovi nou yo t ap fèt inikman pou sèvi zòt. Nou menm, pitit solèy, kisa nou genyen an komen ak blan malveyan yo? Lanmè separe nou, koulè po nou pa menm ak pa yo. Men, lanati fè nou egalego, youn ak lòt, piske se nan direksyon syèl la figi nou tout ap gade. Èske nou te janm rache yo nan peyi yo, fòse yo janbe lanmè pou bourike nan lesklavaj? Ojis, se yon ti kal diferans, wi, ki egziste ant yo menm ak nou. Ala, ou wè, si se te yo menm ki te mwatye toutouni, abiye ak vye retay rad menm jan ak nou, ki t ap pase nwit nan vye joupa nou yo, tandiske nou menm, nou ta abiye ak bèl rad pa yo, pou jenn ti esklav ta va ap lave pye nou, sèvi nou nan gwo koudjay fèt, pandan n ap boloze nan gwo palè san leve ni lou ni lejè. Menm gwo chalè solèy pa ta janm wè, piske n ap twelase anba moustikè sou kabann bon resò ak matla koton. An verite, se yo menm ki ta esklav nou, epi nou menm nou ta mèt yo. Non fout! Nou gen twòp tan depi n ap pran brimad. Li lè se pou yo menm ki ta va ap sèvi nou, epi pou nou menm nou ta wa sou tèt yo. Mèzalò, se pa sa ki motivasyon nou. Fè ansyen mèt malonèt tounen esklav. Non! Pou nou sispann sèvi, nou p ap fè zòt tounen esklav. N ap limen yon dife revanj ki nòb. Nou pa ni lach, ni kapon tankou yo, ki toujou ap mare konplo. Se pou nou aji ak fòs epi aklè. Sou zile a, konpare ak lènmi nou, ebyen, se nou menm ki pi plis. Fanm nou yo, timoun nou yo, grandèt nou yo, tout se vanyan sòlda. Ak klima zile sa a k ap pote lanmò pou lènmi nou yo, vye jèm maladi pral frape batayon yo pandan nou menm nou va kenbe feray nou byen djanm nan men nou. Mwen pa konn kisa n ap tann non pou bwa chandèl nou simen dife toupatou nan bèl peyi sa a ki awoze ak swè epi san nou. Se pou bitasyon sa yo ki reprezante chenn etènèl pou nou, nou menm nèg ak nègès, sann dife. Se pou mèt nou yo, madanm yo ak tout pitit yo ki ta reklame nou kòm esklav, si yo ta va siviv, tonbe ansanm anba kou lanmò, tankou viktim ki sakrifye akòz pwòp mechanste yo. Dife a, an verite, dife terib sa a p ap kapab pirifye tè kontamine sa a ni ase ni twò vit. Fòk pa rete anyen menm ki raple nou malsite yo rele lesklavaj la. Okenn moniman, okenn moun, okenn jenerasyon. Se sèlman lè sa a, kanmarad, kanmarad mwen yo, se sèlman lè sa a nou pral jwi libète tout bon vre. Kidonk, si ta gen nan nou la ki anvayi ak lapèrèz ak toumant akòz melanj dife ak san sa a, akòz bitasyon sa yo ki pral ratibwaze la a, anpil richès ak moun ki pral tonbe la a, mwen ankouraje yo fouye nan memwa yo pou yo repase imaj kalamite nou sot pase yo, epi gade douvan pou imajine tan k ap vini. Destriksyon, dechoukay se yon pasaj oblije, yon chimen inevitab ki va ede nou soti nan lesklavaj, rantre nan libète. Pou nou sispann sèvi, nou dwe touye. Nou oblije detwi tout vye bagay pou nou bati tout bon bagay. Nou oblije detwi tout vye bagay pou nou bati tout bon bagay. Gen de lè, zak sa yo vin nesesè pou moun ki anbrase lavni. Ala bèl, wi, ala bèl li va bèl lè nou pral jwenn rekonpans nou nan menm peyi sila ke nou pral kouvri ak flanm dife, fatra epi kadav la. Pral genyen lòt moniman, vil tou nèf, yon nouvo pèp, yon pèp lib ki pral flote drapo l sou lanmè yo, ki pral siyen kontra, fè alyans, resevwa anbasadè, fè lapè oswa lagè. Sous, Histoire de l'insurrection des esclaves dans le nord de Saint-Domingue par Antoine Métral. Paris, 1818, paj 16 a 20, tradiksyon kreyòl Jafrikayiti nan mwa dout 2020. Soulèvman Ogé e Chavannes pa t itil nasyon nou an anyen. Se gwo leve kanpe Bwa Kayiman ki fèt menm ane 1791 lan ki sous libète nou tout alawonnbadè. Tankou chante a raple nou sa, Boukman ak Cécile Fatiman pa te fè Bwa Kayiman pou Ayisyen sèvi etranje. Kidonk, konpatriyòt, n ap kite sezisman pou moun fou yo. Nou menm nou sèmante nan moman an, estrateji sovon lakoloni pa dwe nan objektif ankenn moun lisid. Kidonk, pandan n ap kontinye gonfle venn nou pou nou chavire chodyè a ak tout malfèktè tout koulè, nou mande tout pitit Lafrik, espesyalman militè yo, keseswa lame nasyonal kote yo anwole aktyèlman, pou yo refize lòd atake Ayiti, Nijè, Mali, Boukina Faso, tout peyi nou yo k ap reziste atak nouvo kolon esklavajis yo, latèrèyis yo, vòlò resous minyè ki gen ti talbè yo, ki pa janm rasazye yo. Non! Nou p ap fout obeyi! Alò se sa, e mwen panse ke nou wè e leson listwa yo. Leson listwa yo, se pa pou rakonte sa ki te pase, men se pou nou reyalize, tankou m t ap di sa avèk Pè Jan Fisière, ke se pa yon lòt pèp, yon lòt kategori moun ki te fè sa n ap tande zansèt nou yo te fè a. Se menm ADN yo ki anndan kò nou tout. Donk sa vle di ke pa gen anyen yo te fè ke nou pa ka fè. Sa se youn. Men an menm tan tou, reyalite a se ke sitiyasyon y ap viv la gen anpil resanblans, sa yo t ap viv la gen anpil resanblans avèk sitiyasyon pa nou. Yon ti klik k ap jwise sou do yon gwo majorite k ap pase mati. Se te sa, se pou sa yo te konbat. Se poutèt sa yo te chavire chodyè a. An 2023, nou gen menm nesesite sa a, paske ti klik la, li te reyòganize l, li fè yon kontre-revolisyon, li reprann kontwòl Ayiti nan men nou, e li reyetabli dezòd la pou ti klik la kontinye jwise epi gwo majorite a li menm pou l ap bourike san ke li pa janm kapab jwenn repo. M ap atire atansyon nou sou lefèt ke tèks sa a ke mwen li nan fen editoryal la, ke nou jwenn nan liv Metral la, se yon tèks ke mwen li, m pa sonje ki ane, men sa pa gen lontan, sa pa gen dizan, petèt senkan depi ke mwen pran san m pou mwen li tèks sa a. Ke m ap di nou ki trè diferan de sa yo te prezante nou kòm etan lapriyè Boukman. N ap raple ou ke, m ap di w ke liv Metral la pibliye an 1818, li fè referans a yon seri de bagay ki te pibliye byen avan sa. Ok. Donk, nou, m pa ka di w konsa ke, pa egzanp, Metral pa di ke se Boukman ki te fè diskou sa a. Li jis di ke youn nan moun yo leve fè diskou sa a. E, ce qui est logique, paske blan yo pa t gen aksè a rankont sa a. Donk, se atravè moun ke yo kesyone, ke yo rekonstitye sa yo panse ki te di pandan diskou a. Ok? Ceci étant dit, pawòl sa yo, m pa konn pou ou, men mwen menm, yo montre m ke zansèt nou yo ki te reyini nan Bwa Kayiman, se te de moun ki te gon panse ki te tèlman byen devlope, se pa t yon revòlt, se te yon revolisyon. Moun yo reflechi pa rapò avèk ki fòs yo genyen epi ki sa ki anfas yo a. E yo di w ke objektif yo, se pa pou yo fè blan yo vin esklav. Pa paske yo pa t ap kapab fè l non. Men se pa sa ki rèv yo. Yon siperyorite moral ke nèg ak nègès yo te genyen ki jouk jounen jodi a egziste nan lit ke pèp ayisyen an ap mennen kont dyab krabinay yo. E se sa k fè ke m rele yo blan malveyan. Paske yo malveyan. Yon egzanp de malveyans, e moun ki sou paj LinkedIn mwen, nou konnen ke apre 30 an de karyè nan espas inivèsitè kanadyen an, mwen pran retrèt mwen de fonksyon piblik kanadyèn nan. E sa fè ke pandan 30 ane ki sot pase la yo, mwen wè ki jan ke dirijan kanadyen envesti dè milya de dola pou yo asire yo ke peyi a genyen non sèlman lopital k ap fonksyone byen, k ap bay moun swen sante, men ke yo envesti nan inivèsite yo pou yo kapab kontinye pwodui dè chèchè, de moun k ap chèche remèd pou sida, pou kansè, pou tout kalite bagay, epi k ap fè envansyon ki pèmèt amelyore lavi. Donk, yo konn ki enpòtans yon inivèsite, espesyalman yon inivèsite medikal. Inivèsite McGill, kote ke m t ap travay nan 4 dènye ane yo, pa egzanp, chak ane, se gran leve de fon ke yo fè pou moun ki milyadè nan Kanada kapab fè dè don. Gen youn, pa egzanp, ki bay 20 milyon dola pou inivèsite a yon fwa. E plizyè inivèsite konsa, Toronto, McGill, lè w tande pale de MIT, se konsa y ap fonksyone. Ebyen, kisa ki te pase an 2004? Lè blan malveyan yo, avèk Guy Philippe, Kaplim, APèd, tout salopri sa yo òganize yo pou yo fè koudeta, blan malveyan yo gen kontwòl 27 750 kilomèt kare Ayiti a, yo gen tout kontwòl la. Kisa yo fè? Yo bezwen fè yon baz militè pou minustah, yo pa t kapab jwenn yon raje kèlke pa pou yo fout salopri yo a. Yo rantre nan inivèsite Doktè Aristide la. De twa pitit peyizan ki t ap swiv kou pou yo vin medsen gras a bon dòz ke yo t ap pran nan men doktè Kiba ki te soti Kiba yo, ebyen, blan malveyan yo mete tout etidyan sa yo deyò. Menm blan malveyan sa yo k ap envesti nan Inivèsite Toronto, Inivèsite McGill, Inivèsite Montréal, Inivèsite MIT, etsetera. Donk, yo konnen kisa yo bezwen lakay pa yo, men lakay pa w, yo fèmen yon inivèsite epi yo met etidyan yo deyò. Yo konnen yo malveyan. E se sa ki fè ke Boiron Tonnerre, lè l ap ekri temwanyaj pa l la, misye di w konsa ke bagay mwen pral rakonte la yo, se sèl blan malveyan yo k ap kwè m, paske yo konn sa yo fè. Gen anpil moun ki p ap kwè l. E se vre. Jouk jounen jodi a, se goumen w ap goumen pou ede frè ak sè w yo konprann ke men lènmi an. Piske depi yo piti, depi nan vant manman yo, y ap aprann yo adore lènmi an. Ki pòtre Jezi je vèt nou wè ki toupatou sou kamyonèt Kafou Fèy nou yo, ki anndan sal a manje nou yo, pa konprann ke se yon bagay inosan ke li ye. M di nou se yon metafò li ye. Se pa Jezi y ap montre moun yo adore depi nan vant manman yo vre. Se blan y ap aprann yo pou yo pè. Se blan y ap aprann yo pou yo venere. E li lè pou sa sispann. E se nou k pou fè sa sispann. E se sa ki fè ke nou menm, nou lanse yon kanpay remanbre. E kanpay remanbre a, nan yon konferans ki t ap fèt sou reparasyon a Caracas an 2018, mwen menm kòm reprezantan Ayiti, wi, m te reprezante Ayiti paske bagay yo mete, blan malveyan yo mete o pouvwa ke y ap rele yon gouvènman an Ayiti depi 2004 yo, ikonpri lè ti tyoul yo Jovenel te la a, lè gen konferans k ap fèt sou dosye tankou reparasyon, yo pa voye moun. Yo pa ka voye moun tou. Ki sa yo pral di? Alòske, sou Jovenel, an 2018, lè mwen menm mwen te al Caracas la, te genyen yon malpwòp ke yo te rele anbasadè Dayiti o Venezuela, ki t ap touche kòb li, menm jan gen yon pakèt salopri atravè lemond jounen jodi a ki pote tit anbasadè Dayiti. Men, moun ki t ap òganize yo, se de moun ki te trè serye, yo konn kisa dosye reparasyon ye, donk se mwen menm, kòm pitit Ayiti ki te ale la. E sa ke mwen menm mwen te mete sou tab la kòm yon pwopozisyon e ke yo te anbrase, piske nan deklarasyon final la, ou wè aspè sa a ladan l, mwen di konsa ke pami antite legal ke nou pral trennen devan tribinal, premyèman yon tribinal popilè, pou yo peye reparasyon a pèp ke yo te rann esklav yo e ke yo te deposede de tè yo, sa vle di les premières nations de l'Afrique et des Amériques, youn nan antite pou yo trennen, pou yo fè l peye reparasyon yo, se legliz. An patikilye, le Vatican, ki se yon antite legal ki rele The Holy See Inc., Incorporé. Se yon biznis ke l ye. Yo rekonèt li kòm sa. Men se pa li menm sèlman. Genyen lòt biznis kretyen yo tou, ki menm yo nan liy ke yo rele pwotestan yo, ki yo tout te patisipe nan krim esklavajis la. Byen si, gen de konpayi, kòm konpayi dasirans yo, de bagay de se jan, Wells Fargo, etsetera. E gen moun ki deja fikse sou konpayi sa yo. Les universités tou. Yon pakèt inivèsite kote ke se des esklavajis, pa egzanp, inivèsite McGill. McGill, sa fè yon kontwovès, paske gon stati McGill ki te sou campus la, e yo fese l atè. Paske moun yo di, McGill te gen 7 esklav, e gon pwofesè nwa ki te fè yon etid sou sa, ki di ke fò yo ta fè yon jan, paske nou pa kapab ap onore yon esklavajis nan ane ke nou ye a la. Ou konprann? Donk, e gen des inivèsite, kouwè Oxford, an Angletè, ki yo menm vini, yo fè de deklarasyon d'excuse, Harvard, Ozetazini, bay de bous pou pitit Lafrik Ginen kapab etidye gratwitman sou baz ke yo rekonèt ke se esklavajis ke yo te ye e ke bagay sa yo se krim ki retade pitit Lafrik Ginen yo. Donk, kòm pitit Ayiti, mwen menm sa m te mete sou tab la, se ke se 3 M ki patisipe nan krim esklavajis la. Ok? Te gen les militaires, les marchands et les missionnaires. Militè yo vini, yo fè dap piyanp sou tè a. Machann yo, sa vle di biznismann yo, ap vòlè, mete nan bato pou yo pote lakay yo. Epi misyonè yo menm ap kraze sèvo viktim nan pou fè viktim nan aksepte sa k ap rive l la. Le fèt ke yo deposede l de teritwa, yo di l ke se Bondye ki voye vòlè yo, paske Bondye a se yon zenglendo l ye, li gen gang li k ap mache vòlè bagay moun toupatou sou latè, nan non Bondye. Ok? Donk nou te di ke reparasyon an, lè ke nou pral rele Vatikan avèk lòt legliz pwotestan ki te patisipe nan krim esklavajis yo, e sa se bagay ki byen dokimante. Tankou mwen eksplike, kantik ki rele Amazing Grace, ke nou konn ap tande a, John Newton ki ekri tèks sa a, jisteman, se de sa l ap pale, du fèt ke se yon esklavajis ke l te ye, yon kriminèl ki te konn pran moun, kidnape yo, epi fè yo tounen esklav. Ebyen, nou di ke nan yon tan ki pa twò lwen, konnen gen moun ki di, a, nèg sa toujou ap reve. Se odas ki te fè ke zansèt nou yo te kapab imajine libète. Apre 300 zan kote ke se esklav k ap fèt, esklav, esklav, yo pa janm kapab konn sa yo rele libète a, men gen ki te reve libète epi yo akonpli l. Ebyen, mwen menm, ki sa ke mwen di? N ap fòse le Vatican remèt tout tè ke li vòlè yo. Se pa achte yo te achte tè yo, hein, an pasan. Lè m tande moun ap fè djòlè, oh, legliz bati lopital, legliz fè seli, ey, frenk. Se vòlè yo vòlè tè yo. Yo siyen le concordat, yo fè sesi, sela, men yo pa achte yo. Se vòlè yo te vòlè yo. Donk, sa vle di ke gen yon dosye legal pou fòse le Vatican remèt tout sa ke li vòlè atravè le mond. Men, si nou pran sèlman le ka d'Ayiti, pou n ta fè legliz remèt tout bilding ke yo genyen jounen jodi a, remèt papye tout tè ke yo genyen, se pi gwo pwopriyetè teryen ki gen nan peyi a. Ok? E bilding sa yo, ansyen legliz yo, nou pral transfòme yo. Bagay ki te rele legliz Sent Ann, pa egzanp, ebyen, l a pral tounen yon sant remanbre. Tout se sant remanbre. Remanbre a vle di ke se yon kote pitit Lafrik Ginen yo, premyè nasyon Aztèk, Maya, Enka ki vivan, Tayino, Arawak ki vivan toujou yo, les Algonquins au Canada, etc. Ebyen, nou pral pran sant sa a, building sa a, ebyen, lè lontan ou te konn rantre nan yon legliz Sentàn, ou te konn wè yon stati, yon ti blanch je vèt ki kroke anlè a, avèk yon lòt Jezi je vèt, ebyen, kounye a la, tout bagay sa yo, si se an bwonz ke yo te fèt, w ap retire estati sa yo, epi w ap pran bwonz lan, ou fonn li, pou fè yon estati de Casilda. Casilda se yon nègès ki te soti nan peyi Mali, epi ki te mennen twoup ki t ap goumen pou liberasyon Lakolonbi. Nou dwe konnen sa. Pitit nou an Ayiti dwe konnen Casilda. Timoun k ap grandi jounen jodi a o Mali, o Burkina Faso dwe konnen Casilda. Paske Casilda se vrè zansèt yo. Sa y ap chèche nan mari, yon mari imajinè ki pa t janm te egziste vre. Casilda reyèl. E li merite respè pitit, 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 pitit li, paske se pou sa l t ap goumen. Donk, estati Sen Pòl, Sen Pyè, tout bagay sa yo pral ranplase pa des statues de Dessalines, de Christophe, ok, de Kasik Atwe, de Chaka Zoulou, elatriye. Nèg, nègès, Arawak, Aztèk, Mohawk, tout popilasyon Inuit ki te reziste kont blan malveyan yo. Se sa sant remanbre a ye. E nou pa gen pou n al chèche lòt kòb pou n al bati. Non, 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 non. Legliz ki deja la yo, n ap pran posesyon yo. E kounye a la, olye ke chak dimanch, ou genyen de moun k ap foure pwazon nan tèt fanmi nou yo, k ap di yo konsa, konprann, e tout autorité vient de Dieu, e koube tèt ou devan tonton makout yo, koube tèt ou devan kriminèl k ap travay pou blan malveyan yo. Non, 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 non. Donk kounye a la, lè w rantre nan yon sant remanbre, se pa pawòl kannannan konsa ki pral pale. Diskou sa a ki te fèt nan Bwa Kayiman an, ke se jis nan granmoun mwen ke m ap aprann li an, ebyen pitit nou yo, depi yo piti yo pral nan yon sant remanbre, epi yo pral konnen ke, a, te gen yon bagay ki te rele Bwa Kayiman, e men kisa zansèt nou yo te di jou sa a, sa se verite li ye. Se pa bagay imajinasyon. Epi, nou menm tou ki genyen kòmantè, trè, trè, trè enpòtan. Non sèlman nou kapab fè kòmantè dirèkteman anba videyo sa a, men nou ka ekri m tou. jafrikaiti@gmail.com. Pa kounye an la a, men nan mwa k ap vini yo, mwen ap ouvè tou a konferans. Donk, si nou envite m nan vil kote nou ye a, an chè e an zo, se ap toujou yon gra plezi pou mwen vini fè konferans avèk kominote kote ke nou ye a. Byen antandi, Genyen tou bagay ke nou kapab fè a distans atravè Zoom. Men kontakte mwen, jafrikayiti@gmail.com. Mwen ap tape l la nan chat la e nou menm nou va kapab ekri pou nou kenbe kontak e nan sans sa.